Bonswa. Pataje live la silvouplè. Bonswa tout moun, kòman n ye? Èske nou byen? Kòman n pase semèn nan? Bonswa. Pataje live la, n ap kòmanse dirèkteman avèk 200 moun pou pi piti. Pataje, fè l rive 200 byen rapid pou nou ka ba ou enfòmasyon yo, dakò? Bonswa Lides. Bonswa Papito. Leyton Elis. Junias Lorade, bonsoir. Pataje nou a 108. Boa noite, jovens. Bonsoir, Francisco Francis. Calico, bonsoir. E mwen salye chak grenn moun ki apèn ap monte la. Mwen mande nou pou nou pataje live lan pou nou kab kòmanse. Dieu fèt, bonsoir. Evangeliste Bazley, bonsoir. Reginald Kay, Leyton Elise. Pataje, pataje nou avèk 129 moun. Ok. Pandan ke e moun yo ap monte la, medam m ap pwofite di nou, perik yo disponib. Gen anpil, anpil, anpil bèl perik ki rive yè. Ok. E m ap prezante nou yo semèn k ap vini an. Ok, paske m pa vrèman gen tan pou m te fè kèk ti videyo pou m te montre nou yo. Men gen anpil nouvo perik ki vrèman bèl. E pi yo bon. Lèn Jean Baptiste, bonsoir. Ok, nou a 165, rete yon ti kras moun pou nou ka rive nan 200. Paske nou pa ka kòmanse live la avèk 2 grenn moun, paske lè moun yo apèn monte, yo toujou ap mande enfòmasyon ke nou pale sou yo deja. Se sa k fè nou mande w pataje li. Ok, 191 moun, 201. Ok. Bon, e m ap di yon gwo gwo bonswa ankò pou moun ki apèn vini yo. Jodi an, nou vin pale de plizyè bagay. Ok, nou vin pale de plizyè bagay. Alò, e pou sa k te woule pandan semèn nan, konsènan de vwayaj Giyàn Anglèz, Giyàn Bolivi, Giyàn e vwayaj Kolonbi. Kolonbi avèk Bolivi, mwen pa gen pyès enfòmasyon paske le pli souvan depi ke m pa gen yon moun k ap vwayaje oubyen m pa gen yon moun pwòch mwen, m pa tèlman fokis pou m konnen èske moun toujou ale ou pa. Sa li mwen pa konnen. Men si ou gen yon vòl pa Bolivi ou Kolonbi, ou kab toujou al pran chans ou pou wè kòman sa ap ye. Men dènye jou yo li pa t bon ditou. Ok. E bak, kisa m vle souliye jodi an? Gen yon bagay, gen yon pwoblèm ki vrèman grav, ok, mwen wè anpil moun fèmen zye yo sou li. Ou konprann? Yo fèmen boul je yo sou li, tout moun fè silans. Poutan s on gwo, gwo, gwo bout pwoblèm li ye. Kisa li ye? Avan m di sa m pral di an, m ap soulinye pou nou ke mwen pa gen pyès pwoblèm, sensèman, avèk tout kè m, kont pyès vòl frete k fèt. Pyès vòl prive, kèlkeswa moun ki fè l lan, mwen pa kont li. Okontrè, li ede anpil moun. Li sove anpil viza. Ok? Pandan ke li sove anpil viza, anpil moun ki te gen konbyen tan avèk rezidans yo ekspire an Ayiti ki t al fè vakans janvye, fevriye, paske gen anpil travay o Brezil, mwa janvye total tout fèmen, sitou moun ki travay lekòl, nan inivèsite, anpil bagay, lekòl, tout toujou fèmen pou jiska fevriye. Ok. Kisa? Anpil moun vwayaje, anpil moun te sanzespwa pou kantite mizè ke yon moun pase pou jwenn yon bout viza Brezil. Alò, vwayaj prive yo, mwen m pa t chwazi fè l, mwen pa t ladan l, mwen pa t patisipe ladan l pou rezon pèsonèl pa m. E yon moun pa ka di tou, li te wè m t ap pale vòl prive mal, voye monte, paske m pa fè l, mwen pa t vle. Depi sou premye, dezyèm vòl ki te fèt, m te jwenn anpil òf. Mwen pa t fè l, ok? Pou m ka vini avèk sa m pral di la. Paske nenpòt ti bagay ou di ki pa an favè yon moun, li di w egri. Paske mo egri an, yo pran l pou jwèt. Menm lè w pa wè sa pou ta egri an, ok? Se sa k fè m vin avèk sa. Ok. Jiskaprezan, gen anpil vòl ki planifye, gen anpil vòl ki gen pou fèt, vòl frete yo toujou. Pwoblèm nan kisa li ye? Sa k fè m touche l jodi an, se paske nan dènye jou sa yo la, anpil moun, anpil moun, anpil moun bezwen antre an Ayiti, genyen ki gen vakans, gen anpil moun k ap prepare mwa jen, jiyè, gen moun ki gen 8 an Brezil ki pa janm ko wè madanm yo, pitit yo, pitit yo gen mari dèyè do yo, pitit yo fòme, pitit yo ansent, yo kite madanm, pitit, gen kite paran, bezwen al Ayiti, yo pa ka pwograme yon vwayaj jan l te ye odebi. Kisa li ye? Mwen pa di vòl prive pa bon, men se pa yon solisyon pou tout Ayisyen k ap viv o Brezil, k ap viv o Chili, k ap viv nan tout Amerik la. Kòman n ta vle ke pou n ap viv nan yon kontinan kote gon kantite Ayisyen ap viv, lè w pran de ka Chili, pou kantite Ayisyen onèt k ap travay di, k ap voye lajan prèske 2 fwa pa mwa ann Ayiti, mwen kwè ke moun sa yo kontribye nan devlopman Ayiti. Si Ayiti pa devlope, se pa dyaspora Chili, ni Brezil, ni ann Arjantin, ni tout lòt kote nan Amerik lan ki koz. Si ke Ayiti pa fon pa avèk dola 50 lan yo pran sou chak moun nan, se ke responsablite a pa sou do moun sa yo, yo pa ka pot tèt kase yon seri de bagay. Ou ka imajine, pa gen avyon ki sòti Brezil, pa gen avyon ki sòti Chili, Ajantin pi mal. Pa gen avyon ki sòti nan peyi sa yo, sa vle di yon moun k ap viv nan peyi sa, ou pa ka pwograme yon vwayaj tankou jan tout moun, kèlkeswa peyi moun nan ap viv lan, li jis ale swa ke nan yon ajans oubyen li achte yon biyè, li di ok, m ap gen vakans pa egzanp, 2 fevriye m bezwen tounen, m bezwen al fè 15 jou. Bagay sa pa egziste ankò. Ok, ann pran egzanp. Kounye a la, anbasad Brezil lan, li kòmanse, m ap vin anpil lòt enfòmasyon toujou. Si yon moun ta poze m kesyon de Giyàn, m ap vin avè, m ap vini pou. E, imajine w, pa gen sa ankò, sa pa egziste ankò. Tankou la, m pa ka leve jodi an pou m di, ok, le 12 jen, m pral Ayiti, m ap tounen tèl dat. Sa vle di, nou menm Ayisyen, yo retire nou nan mond lan. Ayisyen k ap viv Chili pa monte avyon blan ankò. Ayisyen k ap viv o Brezil pa monte avyon blan ankò. Se frete pou frete, ou pa ka monte kot moun blan chita. Mwen konsa m konsidere l. Pa gen yon moun ki wè sa s on gwo bout pwoblèm li ye. Sa k fè sa? Li pa nan enterè moun nan. Moun nan di, o wi, m te gen 50 an, m pa t al Ayiti, m pa pral Ayiti. Sa se biznis pa w, ou menm ki pa pral Ayiti, ou konn sa w te fè Ayiti ki fè w di w pa prale a. Tout moun k ap viv gon bout fanmi. Pran egzanp, yo rele w la, yo di w, papa w gen tèl bagay, manman w gen tèl bagay, kouzen w lan gen tèl bagay, se sèl ou k pou rantre pou ta pote yon solisyon pou moun sa. Di m ki avyon w ap pran. Di m ki kote w ap achte yon tikè, kèlkeswa kote w ye, swa w Chili, swa w ann Ajantin, swa w o Brezil la. Nou pa wè sa s on pwoblèm total li ye? Mwen m te fè yon kanpe, m pa t pale sou bagay sa. Men pou kantite moun k ap, gon mesye yè ki rele m. Li di m, Madam Carel, m bezwen yon tikè, m bezwen al Ayiti, e premye semèn avril, m gen vakans. Ane sa fè m 9 an depi m o Brezil, m pa janm ka ale. Yo ban m yon mwa vakans nan travay mwen, patwon m di m l ap peye tikè pou mwen, paske tout lajan m pase nan maladi, pa swa papa l oubyen fanmi li mouri, yon bagay konsa, m pa sonje. Kounya la, m di l ke mwen m pa gen vòl, pa gen avyon k al Ayiti, men gen vòl frete yo fè, m ka ba w kontak oubyen m ka achte l pou ou. Si w pa gen konfyans nan men moun ke w jwenn nan, m ka achte l pou ou, bagay. Men se sèl ale. Avyon k ale a, se li l ale menm jou a, l tounen menm jou a. Se kòmsi se yon avyon k al chèche kadav pou retounen avè yo Brezil. Sa vle di ou pa ka planifye vwayaj ou di m pwal, ok, m prale 4 avril, m ap fè 22 jou, lè pou m vini, pou m poze, pou m netwaye kay mwen, pou m retounen travay. Tout sa m di mesye a, l pa ka konprann. Tout, li di kòman sa, sa vle di jiska prezan gen anpil moun ki pa konn afè mouvman, pa gen avyon k al Ayiti an. Pa gen mouvman ke pou m ret nan tèl vil, pou m pran avyon la, pou m ale swa São Paulo, oubyen m pran nan lòt vil, pou m pran avyon mete m Ayiti. Sa echwe, pa genyen l ankò. Objektif vòl prive k t ap fèt yo, se pou sove moun ki gen viza k ap ekspire yo. Li pa t yon solisyon. Si yon moun kont sa m ap di a, se nan lide pa w. Si w wè se meyè solisyon pou tout Ayisyen k ap viv nan tout kontinan Amerik di Sid lan, sa se nan tèt pa w, nan enterè pa w, men li pa yon solisyon pou kèlkeswa moun nan. Ke w gen paspò brezilyen, ou gen, m gen tou. Ke w gen paspò alman, kèlkeswa paspò w genyen an, pa gen avyon k ap pote w sòti Brezil la pou lage w sou bout sòl peyi kote w sòti an. Sendomeng pou w pase. Pou mete viza, si w gen paspò brezilyen w pa bezwen l, pou mete viza, pou pran pakèt peripesi pou tonbe Ayiti. Sa vle di ke nou menm Ayisyen k ap viv nan Amerik di Sid sa, nou pa wè sa se yon pwoblèm ke leta peyi nou dwe rezoud? Nou pa wè sa se yon pwoblèm ke leta peyi nou dwe rezoud? Pou pa gen yon avyon k antre nan yon peyi pou tout Ayisyen k ap viv Brezil, k ap viv Chili, k ap viv tout kote sa yo. Mwen m gon demwazèl la, li di l pa wè sa k rete pou l antre tèt li anba yon machin an Arjantin. Li voye paspò l, paspò l gen 3 mwa Ayiti, yo pa ka met yon viza dominiken pou li, paske li pa t gen so rantre an Ayiti, kote ke ki di ke m antre an Ayiti, m vin met viza pou m tounen. Men li di m jan l ye la, paspò l sanse pèdi, poukisa? Jis paske l se yon Ayisyen? Avyon ap antre, 3, 4 avyon ap antre la Sendomeng, vwazen nou pa jou. On sèl ti grenn nou te gen ki te Copa Airline. Ok? Li koupe, pa gen moun ki janm konn motif la. De nos jours, jiska prezan, pa gen moun ki ka di nou ki rezon k fè Copa koupe vòl Ayiti yo. Pa gen moun ki janm ka jwenn yon solisyon, ok, avèk, ok, pa gen moun ki janm, tankou m ta ka di w, ki wè pwoblèm sa, nou bezwen, e pa pou di w, mwen m pa gen pwoblèm avèk vòl k ap fèt yo, men li ta dwe yon solisyon a lon tèm, li ta dwe definitif. Li pa ka pwovizwa konsa. Pou ap viv nan yon peyi ou pa konn si pou monte, si pou desann, ou anvi pwograme dat vwayaj ou pa kapab. Sa k genyen an se kay u jan l ye. Bon, sa k ankò pi rèd lan, objektif anpil vòl sa yo se te pou sove moun ki gen viza. Men m gen 3 viza la yè. Moun yo ap mande m konsèy, mwen m pa konn pouki. 3 viza, moun sa yo, yo jwenn viza ki dat? An mwa desanm lan m kwè. Nan menm vòl prive sa yo, vòl yo pa fèt nan dat la, viza yo tou ekspire. Y al anbasad, yo di moun sa yo e pou yo tounen a zewo ankò pou yo jwenn yon lòt viza. Ou panse si te gen yon vòl vre ki pwograme tankou dèyè poze dat la tèl jou, tèl dat, t ap genyen, li t ap ankò mye? Men, ki sa k ap panse pou moun sa yo menm? Nou tout Ayisyen k ap viv nan Amerik di Sid lan, kiyès k ap panse pou nou? Se kesyon sa pou n poze tèt nou. Mwen menm, kisa m te prevwa fè avan tout lè bagay viza Panama, viza Panama, viza Panama, viza Panama? M te wè bagay la tèlman grav, m te tèlman gen ka nan men m. M pa wè anwo, m pa wè anba, m te konte ke tout ajans te reyini pou n jwenn yon solisyon. Men nou menm Ayisyen, nou tout se ènmi. Majorite ajans, m ap pale de ajans, mwen p ap pale de machann tikè. M ap pale de ajans aktif Brezil, ajans ke ministè touris, resèt federal konnen kòm ajans k ap peye enposto chak mwa, k ap peye kontab pou kontabilize biznis li chak mwa. Sa vle di ke ajans sa yo pa ta ka mete ansanm pou jwenn yon solisyon. Sa vle di chak moun ap regle ti kwen pa yo yon bò. Antreprenè tout peyi nan mond gon kolaborasyon, gen inyon. Si ke m pa gen tèl machandiz la, ban m pran de twa kès nan men mesye entèl, bagay. Si w mande l, w ap achte nan men l, ou pi wo pase l, ou pi gwo pase l, se anba l ou ye. Se nan men l w ap pran ti grenn pou revann. Sa vle di, tèt ansanm nan, Ayisyen pa gen sa. Yo prefere monte la chak jou tchapya do moun. Se konsa nou viv. Si nou panse ke atitid sa, jan de bagay sa yo ap bon pou nou, se nan twou y ap lage nou. Paske ka rive yon moman, pa gen viza Brezil jan te genyen ankò. Li vin diminye imedyatman vòl sa e kantite viza sa vin diminye. Pa gen moun, pa gen yon ajans ki pral envesti yon pakèt kòb pou frete yon avyon san l pa konn ki kantite moun li pral plen pou ale pou tounen, pou fè kòb lan. Lè sa y ap stop, yo p ap fè l ankò. Lè sa ou menm ki pa gen yon pa w ap fè paske w se Ayisyen ou p ap monte avyon ankò. M ap pran yon egzanp. Dènyèman la mwen gen yon pèsonaj, moun ki nan 80 ane oubyen 75 yo konsa. Li sòti Etazini, moun ki gen menm 30 ou 40 an Etazini. Li gen yon moun li ki malad Brezil, li pase pran moun nan pou li ale avèk li Ayiti. Nou konn tande peripesi m pase? Li pase pran moun nan. Ebyen lè l rive pou l te tcheke, yo di l ke tès kowonaviris li an pa PCR, li pèdi vòl lan. Li remake vòl li. Touswit, li pèdi vòl ki t ap fèt la, m pa konn ki konpayi li t ap vini, paske se pa mwen ki te fè l pou l antre Brezil. Li make, li fè tès kowona PCR la nan 2 jou, li rantre o Brezil. Ebyen, tikè l t achte an, tikè la, mwen m te achte tikè a pou li, 1200 reais, nan yon vòl ki t ap fè l sòti Brezil pou ale Ayiti. 1200 real, m achte l, m vann li. 1200 real sa pèdi paske avyon an ale, avyon an ale, li menm li pa t gentan rantre Brezil. Nou ka imajine a ki figi, a ki bouch pou m ap di yon pèsonaj konsa, yon granmoun, vòl se vòl frete, li pa konprann istwa sa m ap rakonte a ditou, ditou. Se pou m remake vòl li, l ap peye, pa gen penalite, avyon ale, l ale nèt. Sof si menm moun sa t ap òganize yon vòl ankò pou l ta ret tann. Moun nan vin Brezil nan otèl m kwè l te ye. Tout sa yo son mank, nou vin tèlman banal, nou vin, moun nan te ka di nou, nou menm nou, se bèt nou ye, kòman nou pa ka monte tout avyon sa yo k anndan kalte boul èpòt sa ap vole foup foup nan tout mond lan, nou menm moun Brezil, son ti avyon pou yo frete, pou yo boure nou anndan l fè bri pase jako. Alò, nou ka imajine, a, granmoun nan te sèmante li p ap bay lajan pou l achte yon lòt tikè ankò. Li p ap bay lòt lajan an. Li pa t bay li vre, li te di l prale èpòt la, yo pa ka pa ba l avyon pou l ale. Te gon lòt vòl, e pa menm moun ki ta òganize vòl sa. Vòl sa fèt swa 5 oubyen 10, m pa sonje, dènye vòl ki te fèt la. Dènye, dènye vòl frete ki te fèt la. Ebyen, menm jan an tou, sa son, tout pwoblèm sa yo m ap imajine, kòman yon bagay fè fèt konsa? Pou moun ap viv o Brezil, w ap viv o Chili, ou pa ka di ok, m prale le 15 mas, m ap tounen. Sa vle di se yo pou ba w jou pou w vwayaje. Epi tou li pa men, m pa gen anyen kont li. Men èske nou met nan tèt nou, nou menm ki antreprenè, nou menm ki, kòman di sa, nou twouve, sa pa yon solisyon. Sa son sove site pwovizwa. An nou chèche yon solisyon pou n vwayaje tankou tout moun, tankou tout sitwayen. Pou konpa pa janm pile Ayiti, ou pa ka janm konn motif la. Yo di w se gouvènman. Kot gouvènman sa? Se gouvèneman, si se manti y ap fè ke gouvènman ta pral demanti yo. Ale wè, gouvènman ayisyen an pa menm konnen si konpa pa antre an Ayiti. Yo ka pa menm konnen si moun Brezil pa ka antre Ayiti ankò pa gen avyon pou yo. Yo ka pa menm konnen si moun o Chili pa gen avyon ankò pou yo antre an Ayiti. Sa k pi rèd lan, gen 11 timoun. M p ap bay manti, m pa gen obligasyon, m pa devan lapolis pou m ta vin bay moun manti. Tout sa m ap di yo, si nou gon kote nou prale, nou di Carel, ban m prèv de sa w ap di la yo, m ap di w men yo. 11 timoun. Yo gen viza Chili 1 an. Yo gen viza pandan pandemi an. Men viza Chili an yo ba w delè 3 mwa pou vwayaje sou li. Ou pa vwayaje sou li, ou pèdi l. Jan nou konnen kòman jwenn viza an Ayiti ye, Brezil, Chili, ki peripesi, ki dokiman, ki mizè, ki kalamite. Èske n tande? Ebyen, sa k pase? Ki sa k pase? Avianca di timoun sa yo p ap vwayaje, ok? Pa gen avyon ki sòti Ayiti pou ale Chili. Si y ap òganize yon grenn se kounye a. Avianca bloke timoun yo Sendomeng, yo di viza a ekspire. Se sèlman Ayiti yo ta ka ba yo pase. De nos jours, timoun sa yo, nan bout pyès kay Sendomeng, ap pase mizè, papa yo, manman yo, nan tout biwo nou konnen ki genyen ap chèche yon solisyon pou wè si yo ta ki, poukisa vòl ki fèt Ayiti a, vòl frete a, yo kite yo pase. Sa k fè sa, nan mache kay moun, se sa m di, mache kay moun nan vwayaje pa Sendomeng. Sendomeng p ap ba w chans, nenpòt ti erè, depi se Ayisyen w ye, mete w la, ou p ap vwayaje. Depi yo fin di sa, yo fin avè w, ou pa bezwen ap plenyen, kriye, di m gen 20 tan la pase, yo pa konn doulè w. Ebyen, si te gon vòl avyon ki sòti an Ayiti pou rantre Chili, pou rantre an Ajantin, ti mizè timoun sa ap pase la pa t ap pase l, 11 timoun, 3 paran. Men kounye a la, viza Sendomeng yo ekspire. Viza dominiken yo ekspire pou granmoun yo al remete viza ankò. 200 konbyen dola ameriken chak grenn viza. Gen youn nan manman yo se la nan lari l ap vann chili. Bagay lan tèlman fè m mal. Tout sa se paske nou se Ayisyen. Antreprenè koni yo m ap pale de avèk non. M pa achte figi pèsòn, pa gen moun ki moun pase moun. Men an nou ini, an nou fè yon bagay ki bon pou yo bat bravo pou nou. Se pa pran ti kwen sa pou ou fè sa, ok. On ti gwoup fè sa. E pa pran lòt ti kwen sa, sa fè pa l, sa fè pa l, sa fè pa l, sa fè pa l. Sa pa yon solisyon menm pou ou. Si voup Azou ta di l p ap lwe avyon ankò, yon egzanp. E pa sa m swete, paske jiskaprezan la, travay lan ap byen fèt. Paske si se pa t li, gen moun menm swiside yo te ka swiside tèt yo. Pou jan bagay lan te ye. Pa vin di Carel egri, paske m pa bezwen fè l, m pa egri, m pa ka egri. Ti sa m pa ka egri de li. Paske m konnen nou menm anpil nan nou, nou konsa nou wè l. Depi yo touche yon pwen verite, egri. M pa ka egri, Carel pa ka egri pèsonn. Poukisa nou pa ini pou nou met yon liy avyon fiks pou tout Ayisyen? Poukisa nou pa ini? O Brezil la, tout ajans ta met tèt ansanm. Nou pote plent tèt lòt kote oubyen nou ta deside fè yon mach, nou met mayo sou nou, nou fè tèl bagay. Bagay la ta pral lwen wi pou wè Ayisyen ap manifeste paske pyès avyon pa vle al nan peyi nou. Men poukisa? Ki pwoblèm nan pou yo chèche rezoud li? Si se gouvènman ayisyen sa ki la, kòm. ki bloke konpayi a, ke l te debloke l, paske se pa yon jwèt. Nou tout fèmen de boul je nou paske pwoblèm nou rezoud. Nou tout fèmen de mwèl tèt nou paske nou pa gen pwoblèm pou n al Ayiti, nou ka pase pa Sendomeng, nou ka jwenn yon viza Sendomeng byen rapid. E pa konsa pou w wè l. Ou dwe wè pou tout moun, ou pa dwe wè pou tèt ou sèlman. Gen de ti pwoblèm mwen m pa genyen, m pa ta ka vin ap vin pale anpil la. Men, imajine w pou tout ka sa yo, gon ti tonton yè, ti tonton di madam Carel, franchman, m pa gen janm met tèt mwen nan kabann pou m dòmi. Li gen 29 an. Li fini lekòl. Li di dènye espwa l pou l sove fanmi li, li k premye pitit paran l, se ap bout viza. Men viza ekspire, kisa m ap fè? E l achte tikè nan vòl prive. Sa vle di vòl lan pa fèt jou sa, l pa t gen lè devan l ankò. Yo ba w yon viza 3 mwa, se yon viza yon 2 semèn vòl pase l ale. Ebyen kisa? Viza ekspire, oke. Vòl lan pa t ap fèt. Sa e pa ajans ki koz, paske se yon konpayi a ka, sa repete souvan. Men si te gen yon vòl komèsyal, paske mwen pèsonèlman gen kliyan k konn gen pwoblèm ki gen yon paran yo mouri. Ki di madam Carel chèche yon vòl mwen demen si Dye vle. M di gon vòl jodi a la ou prè? W ap gentan alèpòt. Nan ke w pa chak jou. Te konn gen vòl Ayiti 4 fwa pa semèn. Kot vòl sa yo? Menm lè gon viza Panama k ap bay pwoblèm, men si te gen avyon, nou te ka vin ak, nou te ka jwenn yon lòt solisyon avèk viza tranzit Panama. Men tout moun fèmen zye yo, gen moun ki pa janm pale de sa on jou. Depi se nan enterè pèsonèl ou fè sèlman pou mwen menm, ou poko moun. Konsa m wè l, ou dwe wè pou lòt yo. Pou sa vwa yo pa ka rive lwen an. Gen moun la, si l te ka pale pou le pou otorite brezilyen tande, pou otorite ayisyen, li ta pale, men paj Facebook li a e sèl fanmi ki ladan l, pa gen moun k ap tande. Moun ki pi popilè yo. Ann fè yon leve kanpe pou nou wè ki liy, menm lè e pa Copa, e pa sèlman Copa k genyen, si ta gon liy avyon, pou n ta gon liy avyon fiks. Hein? Sa vle di ou menm ki la k ap travay, al Ayiti an pa p fasil pou ou menm non. Si w pa konn sa, jodi an m vin di w sa. Nan tan k ap vini la yo, ou ka gon pwoblèm ijan si se pou yon bout avyon pou tonbe lakay ou, w ap mouri. W ap ret la. Moun ou genyen an Ayiti a, l ap mouri si se pou sove l. Èske n tande? Alò se konsa bagay lan ye. Pran men nou, paske sa k ap fèt la pa yon jwèt. Se kòmsi m ta di w yo retire Ayisyen nan monte avyon. Sa avèk sa l sanble. Yo retire nou, sa vle di nou pa ka monte avyon moun po blanch yo ankò. Mwen menm, kèlkeswa peyi m kote m ta rive, mwen se sa m t ap pran kòm pretèks. Paske mond lan ap travay kont rasis, se nwa ke nou ye. Fòk nou defann dwa nou, nou gen dwa pou n monte avyon tankou tout sitwayen, se moun nou ye. M kanpe la sou dosye sa. Afè avyon ki pa antre an Ayiti a, se yon gwo bout pwoblèm li ye. M tounen sou dosye sa ankò. Èske n ap pran je pou nou gade sa k ap fèt lan? Gen moun de nos jours ki gen yon pakèt tikè nan Copa, k ap tann si a gon mirak ki fèt. Mwen gon eleman m ap site non li rele Mecène Louis yon bagay konsa. E pa sa nou konnen an non. L ale an Ayiti depi fevriye li kite travay li l al fè yon mwa Ayiti. Depi fevriye, fevriye sa bay 1 an. Li pa janm ka tounen rezon li gon tikè l t achte 7000 konbyen reyal ale retou nan Copa li pa ka tounen rezon k fè l pa ka tounen li pa gen lajan tout kòb li pase tout ti kòb li pase l chita fè 1 an nan yon peyi se ou menm ki tèt fanmiy ou madanm ou pitit ou al wè madanm ou tou ret kloure la li pa gen kòb pou l achte nan vòl frete yo tout opsyon m ba li li pa wè sa pou l fè li pa gen kòb pou l met viza dominiken pou l pase Sendomeng, menm lè l mete l, li di l pa gen lajan pou l ap mache monte desann dè viza tranzit Panama. Gen moun ki gen 4 mwa depoze pou viza Panama, yo pa janm bay viza. Gen moun ki depoze depi oktòb. Men nou an fevriye. Ki nasyon anbasad ta ap fonksyone anndan yon peyi pou kenbe dokiman yon moun, moun ap tann yon bagay ki ekri sou papye ki di 15 jou oubyen 22 jou avan dat vòl pou fè demann viza, dosye m gen 4 mwa anndan. Sa vle di, bagay sa yo pa primòdyal pou nou, yo pa priyorite nou, yo pa an favè nou. Pou anbasad ap fonksyone anndan pwòp peyi w bout, ou pa ka bay sèvis, rache manyòk ou ke w pa egziste. Si te gen moun ki t ap panse, panse akselere sou dosye viza tranzit Panama, te ka gen solisyon wi, men pwoblèm nou rezoud. Pwoblèm nou rezoud. Nou pa bezwen viza ankò, se sa tout moun fèmen je sou li, sa vle di depi yon bagay ou pa tande pale de li ankò, se ke l bon kounye a. Men si l pa t bon, ou t ap tande anpil plenyen, anpil pale anpil. Men si n t akselere sou dosye, akselere, akselere, tout ajans te met tèt ansanm. Ou pa ka yon ajans, ou pa ka antreprenè nan yon peyi, se l ou depann, se avè l pou peye enpo, se avè l pou peye anplwaye. Pou l rive a zewo kon ou pa ka panse pou wè ki. Antouka, mwen menm se sa m te vle soulinye jodi an. De bagay. Avyon pa rantre an Ayiti pou Ayisyen. Ayisyen pa ka monte avyon blanch yo ankò pou antre Ayiti. Moun Ajantin kloure, moun Chili kloure, moun Brezil kloure, tout peyi Surinam, Giyàn, yon pakèt kote kloure. Kounye a yo, nwa su blan, yo pa aksepte pou voye met viza dominiken. E pyès kote sa yo pa bay viza dominiken. Chili yo pa bay Ayisyen viza dominiken. Ou voye paspò an Ayiti e nan boul grès ou voye l. Ou ka menm pèdi l nan monte desann Pòtoprens dè viza tèl lòt kote yo pa vle bay li. Se yon pakèt gwo bout kòb pou bay pou ta resi jwenn li. Epi pou file pa Sendomeng, gen moun ki pa menm konn Sendomeng menm, lè w rive, pou ap pran bis, ou rive lakay ou tankou yon kadav, paske ou sèlman Ayisyen. Menm lè ke nou pa ta tounen nan kopa, nou pa ta bezwen kopa, men gon lòt li, nou te gon lòt bagay nou te ka fè. Se pa fè afè w nan ti kwen, fè sa nan ti kwen k ap fè w gran. Ou fè yon bagay gran, se lè w fè yon bagay pou yon pèp ki gran, ki bezwen sipò tout moun. E pa fè l pou yon ti gwoup, epi lòt ti gwoup la menm ap jemi non. Alò se sa. M kanpe sou pwen sa la, si nou pa le chwazi met tèt ansanm pou nou ta wè ki solisyon n ka jwenn avèk avyon k pa antre Ayiti sa, se nou k ap wè l. Solisyon definitif. Se sa ke n bezwen, nou pa bezwen solisyon pwovizwa. Lòt bagay m vin avèk ankò, gen anpil moun k ap rele m, gen anpil moun ki Chili menm. Yo tande gen yon afè depòtasyon k ap fè anpil ravaj sou rezo sosyo yo, ke y ap depòte moun Chili. Ban m ba w sa. Chili pa depòte Ayisyen, depòtasyon an men kòman li ye. Se yon seri de Venezyelyen ki o Chili, ki p ap travay, ki pran plezi yo, mande, paske m aprann ke yo fè plis kòb nan mande an ke al travay. Yo fè fo pitit, tankou yo pran poupe, yo mete l nan bèso oubyen nan bagay, yo pouse timoun yo, yo kouvri l, yo kanpe nan limyè wouj, y ap mande. Tout lari Chili, tout limyè wouj, se sa ke yon bon moun, li pa menm te oblije mande enfòmasyon a, paske avan m voye monte sou yon bagay, mwen dwe chèche enfo a dabò avan m bay yon moun li. Ebyen, Venezyelyen sa yo koz anpil bagay la vin parèt lèd, vin parèt tankou yon peyi pòv, tout moun sa ap mande nan lari, Kolonbyen vin rantre ladan tou, oubyen Bolivyen, m pa raple m nan, tout rantre nan mande a tou. Ebyen, kisa yo fè? PDI se chèf polis envestigasyon o Chili, kisa yo fè? Yo voye jounalis pou al verifye. Gen Chili ki denonse yo, Chilyen denonse yo paske yo wè se pa yon timoun vre y ap mande avè l la, se yon poupe k nan charyo a, yo vin dekouvri sa, kisa yo fè? Yo mete kounye a polis dèyè yo, yo mete elikoptè sou fwontyè a, gon fwontyè ki rele Iquique, fwontyè avèk Bolivi avèk Chili. M pa byen konnen non. Swa Bolivi a Chili oubyen Kolonbi a Chili, Iquique. Fwontyè sa, se la ke yo rantre. Epi yo mete elikoptè sou tout teritwa, sou tout fwontyè Chili yo, depi yo jwenn yo, m tande yo bay yon papye pou yo di yo denonse kote w, sa vle di denonse prezidan, denonse moun ki koz ou vin isi ap mande, ap pase mizè a. Yo fè yo siyen yon papye, poutan se depòtasyon yo. Lè yo pran yo, yo mete rad blan sou yo, y al vide yo Venezuela. Se konsa bagay lan ye, se pa pou Ayisyen, se pa Ayisyen y ap depòte, pa bay moun yo perèz, pa fè moun yo pè, depi w gen rezi, ou pa gen papye Chili ap depòte w. Atansyon! Kèlkeswa kote w ye la, moun k ap sòti Giyana yo, moun k ap sòti Barbad, moun k ap sòti lòt kote yo, pa parèt tèt nou sou fwontyè Chili an. Paske depi w pa gen so PDI an sou paspò w, y ap depòte w. Fwontyè yo trè frajil. Si w gen pou vwayaje, ret kote w ye an. Si w gen pou pran fwontyè Chili an, poze w, sinon y ap depòte w pami lafoul. Paske se moun sa yo y ap chèche menm nan lari. Depi yo jwenn ou pa gen so PDI an sou paspò w, y ap depòte w. Si w te antre Chili tou, pa t gen so, chèche yon ti kwen, mete kò w pandan bagay lan cho an. Alò se konsa enfòmasyon depòtasyon Chili an ye. Se akoz de Venezyelyen, Kolonbyen k ap mande nan lari yo vin fè peyi moun yo parèt mizerab, tankou yon peyi ki pòv moun ap mande. Alò se moun sa yo y ap pimpe nan peyi yo. Ok. E lòt bagay ke m vle soulinye ankò. Vòl. Semèn sa, gen plizyè moun ki menm ap fè blag avè m, yo di m kapon. Mwen lach. Paske mwen toujou pè fè yon seri de bagay tankou fè lokasyon avyon pou pran moun Sendomeng tankou jan gen plizyè ajans fè l, met moun Babad de Babad antre Giyàn. Ban m di w byen, m pa di sa pou moun ki te reponn paske m te gentan pale avèk moun sa yo nan inbox mwen deja. Sa vle di si yon moun pa t di m sa, sa nan tèt ou, m vin eklèsi pou ou. Mwen pa kapon, mwen pa lach, m se yon fanm ki brav. Jan w wè m ye la. Jan w wè m poze m la, m pa gen anyen m pè. Mwen respekte swè moun, kouraj moun. M pa ka pral pran lajan nan pou m al envesti l nan yon avyon ki Sendomeng, m ap redi l ankò. M ap viv o Brezil. Ok, m ap viv o Brezil. Depi ke sistèm ke m ap travay la, m ap pale de ajans, ajans ki gen CNPJ aktiv, ki peye enposto chak mwa pou biznis ou, ki peye kontab, ok, ou pa ka al fè nenpòt bagay. Dayè, mwen gen yon stabilite, mwen gen yon adrès fiks o Brezil. M pa ka al mawon sitwayen, m pa ka al mawon, m gen yon timoun, mwen gen yon fwaye, mwen gen yon fanmi, fanmi m gran. M pa ka al sere, m pa ka mache. Akoz de mank de pasyans. Lè m di sa, kisa li ye? Babad son kote k tè glise. Tè glise, m pa di w sa pou w pè achte tikè w non, m ap ba w laverite a kòman li ye. Lè m di w tè glise a, lè w sot nenpòt peyi an ou antre Babad, ayayay, si w wè w pase, di Bondye mèsi. Men pa met nan tèt ou se ke on aranjman k byen fèt. Mwen m pa chwazi fè l paske m pa kab jwe aza. Lè m di aza, pou m al envesti. Dayè, vòl prive sa, se yon vòl yo mande pou bay yon kantite kòb rantre oubyen pou bay tout. Imedyatman w fin bay li, ke peyi fèmen, yo pa konn doulè w, ke yo depòte moun, yo pa konn doulè w, ke vwayaj fèmen, Babad anonse ke li p ap aksepte moun rantre lakay li, yo pa konn doulè w. Lajan w te ban mwen an pou m te fè vwayaj sa pou ou an, Kote l? Lè konpayi an fin pran l, li regle afè l, se lwa, se m siyen yon papye ki di ke l pa ranbousab. Èske w pral gade m nan je, w pral pran pitye pou mwen? Èske w pa pral pran foto m ou poste m kòm vòlè k ap vòlè lajan moun? W ap jennen m pou m ede w, se vre w bezwen vwayaje, se vre, men w pa panse a konsekans yo. Mwen siyen dèyè l. Kèlkeswa avyon an, depi m antre sou sistèm mwen travay la, mwen gon sistèm ki gen menm 200 konpayi ayeryèn. Depi m monte, m tcheke Sendomeng, Babad, m wè l make nenhuma disponibilidade. Li pa sou sistèm mwen, mwen p ap fè l. Mwen pa ka yon ajans pou m pral pot lajan likid bay yon moun nan pla men oubyen nan fò m monte avyon oubyen m transfere sou kont yon moun fè sa. Poukisa? Mwen pa fè l. Si ajans lan Sendomeng, ok. Si moun nan Ayiti, ok, men li, men biwo, men kote. Bagay sa yo pa gen sistèm. Avyon sa yo pa gen sistèm. Se bagay negosyasyon yo ye. M pa kab jwe aza lajan moun. Si m t ap jwe la aza avèk lajan moun, m pa konn kisa m t ap fè. Ou wè jan m poze m tèt frèt? M chaje tikè nan Copa. M poze m tèt frèt paske m konnen youn pa pèdi. Tikè sa yo se tikè Giyàn. M ap pale de tikè Giyàn. Se pa tikè Milyas, se pa tikè Brezil, Sendomeng. Tikè sa yo gen anpil ki pa ranbousab. M ap pale de tikè Giyàn yo. Si ke biyè sa yo pa t ranbousab oubyen m te fè yo nan konpayi pèpè, lè konsa m te gentan bay vil la blanch. M te gentan chanje pwofil, m te gentan delete Facebook, WhatsApp mwen te gentan anile paske m pa t ap ka pran chalè. Tout pèp sa. Alò se risk sa li genyen. M ap ba nou yon egzanp ki fè mwen menm poze m tèt frèt. Ok? Te gen yon brezilyèn ki fon lavaj. M pa janm wè pèsòn touche pwen sa tou non. Paske se blan k te opere. Blan k te pran milyon konbyen reyais ayisyen sove de nos jours pa konn tras li. M pa janm wè foto blan sa kòm moun y ap denonse kòm vòlè ki te vòlè kòb ayisyen. M pa janm wè l. Ebyen, m pa di m se inik ajans paske m pa t konn tout ajans. Men m ka, pou mwen menm pèsonèl, m ka di m se inik ajans an 2018 ki pa t chita sou yon vaz. Lè m di chita sou yon vaz la, dyare paske kou sa, pa t gen moun ki te gen sipò, ki te gen kouraj pou simonte yon doulè konsa. Sou pretèks ke tikè Copa te 4500, 4600 reais de Ayiti a Brezil. Te gen anpil viza Brezil yo te bay lè sa, jen 2018. Ebyen, kisa k te pase? Gen anpil ajans ki pa t, ki te pran nan pwovokasyon, ki te pran nan piyay. Lè m di piyay lan, ok, lè m monte sou sistèm Copa, m wè yon tikè 4000 konbyen reais. Epi yon moun, yon brezilyen ekri m, o m gen tikè 2000, 2500. Sa vle di, sistèm Copa, ofisyèl Copa gen yo 4000, pa w la 2500. Sa vle di, pa w la plis ke Copa. Epi m jwenn òf, m jwenn òf, m jwenn òf. Chak jou m al louvri biznis lan, m chita dèyè yon konpitè, m ap gade videyo sou YouTube, paske m pa jwenn yon moun vin mande, madanm, sa w pot pou vann anndan biznis sa a? Chak sa k vin oubyen chak sa k rele m nan telefòn, m ba yo pri m wè l sou sistèm nan, 4000 konbyen reyais. Yo kouri paske yo jwenn li lòt kote, 3000, 2500. Brezilyèn nan ap lave tout ajans ayisyen. Lave, lave, bay tikè, bay tikè, bay tikè. Gen anpil moun pwòch mwen ki te vin pale avè m, rizibe m, Carel ou p ap pran, tout moun ap achte tikè sa yo, ou menm ou kole nan tikè chè. Gen youn ki te kwipe m wi lè l mande m pri tikè, m di tikè a 4000 konbyen reyais. Fi sa li menm, tout moun ap vann tikè 2000 konbyen, pa l la pi chè. Li kwipe m. M tris nan moman. Men, m se yon moun ki gen tèt. Mwen pa pran nan pwovokasyon, m pa pran nan presyon, m pa pran nan fè wè, m pa pran nan bagay sa yo. Si sa vle w ap vin tante m, m ka tante pou kont mwen, men sa w ap fè a p ap enpresyone m. Ebyen, kisa k te pase? M pa t pran youn, menm yon sèl, menm yon sèl, pou m ta di ke ban m batize grenn biyè sa. M di m p ap achte tikè nan men moun. A de, m p ap achte tikè nan bagay prive, m p ap achte tikè nan bagay ki pa gon sistèm, m pral voye lajan sou kont moun. Sa e bagay kon pou fè l. Ebyen kisa? Brezilyèn nan se lave l t ap lave tout ajans ayisyen, se pa t yon bagay ki te an kachèt. De nos jours la, de nos jours, anpil kòb, anpil moun k ap tante rekipere vi yo apre tout pèt yo fè. Ebyen an jwen, premye vòl la m kwè l te gen pou fèt 14 jwen 2018. Depi le 13, brezilyèn nan m kwè avize tout moun yo pa menm bezwen ale èpòt, tikè pa bon. Telefòn mwen kòmanse sone, telefòn mwen kòmanse sone, ap sone, m Carel, pa tann yon bagay. M tande tikè yo pa bon non. Pa tann yon bagay. M di kisa? M te oblije ri paske Gen moun ki te di konsa, fanm toujou ap fè kapon, fè kapris. M di wi, m pa vann fè prèske yon mwa edmi, chak jou m al ouvri biznis, m ap peye lokal, m ap peye entènèt, m ap sal rad, epwize enèji konpitè m, m pa janm vann yon grenn! Yon grenn! Mwen vann tikè nasyonal, Brezilyen achte tikè lokal nan men m. Apre sa, m te vann yon kazaw ki ta pral Pòtigal yon grenn tikè nan yon mwa edmi. Ki pa t menm ka peye kontab mwen, ki pa t ka peye lokal mwen, ki pa t ka peye entènèt mwen, ki pa t ka peye kay kote m ap rete. Paske m te kite travay mwen, yo te voye m, m te met demisyon nan travay. Se nan biznis lan pou m peye kay kote m rete, biznis lan ki pou sustentar tout afè m pa t genyen. Ebyen kisa, le 13 lan, lè konsa, telefòn mwen ap kraze, ap kraze, ap kraze, ap kraze. Sa li ye, brezilyèn nan fèmen telefòn, li di, li tou avize moun yo, pa kite moun yo al èpòt, tikè pa bon. Rèl anwo, rèl anba, rèl devan, rèl dèyè. M pa t pran. M pa di m p ap pran nan yon kou konsa non, m ap pran nan yon konpayi ki gen non. Lè m fè tikè m te peye, ebyen men yo. Men boleto, Carel Agency te fè 150 tikè tèl mwa, men boleto 200 000, 300 000 real. Se konsa m fonksyone. Paske m gen kredi nan konpayi an. Men boleto, ok, tikè m fè le 10, m ap peye le 20, m fè yon lo tikè, men tout, tout te peye. La m pran avoka, avoka m ki pral dè kòb sa yo pou mwen. M pa gen pou m ap fè pye m blanch, ap chèche blan kote blan fè. Non, konpayi k dwe Carel Agency. E pou yon grenn moun, m t al fè afè m a de avèk li bagay. Ebyen sa se yon leson. Nan moman sa ou menm, m ap ba w konsèy sa, ki gen ajans oubyen ki ap vann tikè. Ou ka ap vann tikè ou pa ajans. Ou achte l nan men yon ajans pou fè degouden w. Plase tèt ou, paske se moman sa yo, malfektè yo griyen grif yo pou yo ranmase lajan. Se moman bagay lan di, pa gen vwayaj, tikè chè, se lè sa w ap jwenn tout òf. Ebyen, si w pa matcho nan bagay la, si w pa gen bon sans, w ap pran. E w ap pran pou lavi. Paske, yon grenn tikè ap vann 4, 5 mil. Imajine w gen 30, 40, 50 tikè. Ki ka w? Sa w ap fè? Nan konbyen ane pou remèt lajan sa? Ebyen, menm moun sa yo ki te pèdi mas kòb brezilyèn nan, yon sèl moun konnen Koulitiba, brezilyèn nan te pran 75 mil reyal pou li. Ebyen, ki moun ki pote non vòlè? Tout moun, foto l tout kote, pòdyab, ap trete l. Vòlè sa te pran 5000 pou mwen, vòlè sa, vòlè sa, vòlè sa. E pa li k vòlè a. Vòlè a se yon blan ki vòlè lajan nwa a, dèske se li menm ou te bay li, li vòlè lajan epi tout chaj yo repoze sou do yo. Gen anpil ajans de nos jours k nan mawon. Sa l ye, pafwa yo pran tikè a nan men fake blan, nan men fo blan. Nan pa gen bon sans. Pafwa w ap joure moun nan, men tèl vòlè, w ap poste foto l. Pòdyab, moun sa w mèt fè 50 000 espedisyon dèyè l, li p ap gon piyanp non, kòb ou a pa nan men l. Se yon lòt moun ki vòlè l. Mwen pa di Ayisyen pa vòlè lajan moun. Wi, gen anpil moun ki pran kòb la, li fè l pa mechanste. Men gen anpil tou, se kou yo pran nan ajans. Yo pa ka di bagay lajan l ye an. Yo oblije pran kou a pou kont yo. Èske n konprann? Sa vle di ke tout tantativ, tout òf n ap fè yo, ok, mwen m pa di moun pa fè vòl. Ou gen gason sou ou. M pa di moun pa fè vòl, pa lwe avyon Giyàn. Tout sa k fèt li byen mache. Ok, m dakò avè w. Men si yon lòt pa vle fè l, ou pa ka ap rele lòt la lach, kapon. Chak moun wè bagay yo yon jan. Gen anpil Ayisyen ki pot non vòlè poutan k pa vòlè. Gen anpil tou ki pran. Fò m di w sa byen, genyen ki pran ti kòb la, kòb la bèl sou kont yo, yo pa fè tikè. Lè w gade yo pa jwenn tikè sa ankò, lajan pase, yo regle afè yo. Sa egziste. Men gen anpil tou ki pa vòlè. Paske menm moman sa gen anpil nan yo ki te bezwen peye yon bout kay pou yo dòmi, yo pa t genyen. Epi moun sa yo e pi gwo vòlè ke pèp Facebook ta ka konnen kòm vòlè tikè. De nos jours, penti sa sou do moun sa yo, Li pa janm ka sòti. Epi mwen se penti sa m pa vle pou ras mwen. M pa vle pou ajans mwen. Paske ajans lan kiyès ki fè l? Mwen menm. Frè m, mari m, bèlsè m. Penti sa yo n ap evite k fè nou pa vle fon seri de vòl. Si ke pa ka gon liy avyon jan Giyàn te ye avan, mwen depi 2018, m ap vann tikè pa mas pou moun antre Giyàn. Chak vòl Giyàn se konbyen moun? Dènye grenn vòl, dènye semèn kwè m te gen vòl, m gen 49 moun nan yon sèl avyon k ap antre Giyàn. Ebyen si bagay la vin chanje kounya, blan pa vle ke nou monte avyon yo, oubyen blan ap ba nou pwoblèm, y ap mande nou tout dokiman ki pa egziste pou monte avyon, bagay la vin difisil, mwen m oblije rete nan silans mwen. Ou menm tou, ou dwe pran yon lòt direksyon. Panse yon lòt jan, chèche mwayen pou ta jwenn yon viza oubyen olye w al envesti yon lajan pou lajan w nan tonbe nan dlo. Paske gen de bagay ki fèt. Vòl, avyon pa rive, ajans la p ap ka fè anyen pou ou, paske kòb la pa nan men l. Kòb la, konpayi a pran li, di l pa bay li paske w te siyen yon papye. Èske n konprann? Se konsa afè vwayaj ye. Ok? Bon, se sa m te vle soulinye pou nou. Mwen gen moun ki fè depo sou kont mwen san m pa menm di moun nan fè depo. Se gade m gade fich, tonbe Madam Carel m kwè nan ou, fè vwayaj la pou mwen, m bezwen moun nan vini. Se pa fòt mwen zanmi, m pa ka al pran lajan nan m apral fè transfè bay moun Sendomeng pou fè tèl bagay pou mwen. Ajans ki frete avyon, gwo bout kliyan Carel Agency. Moun nou konn founi anpil tikè pou vann, pou antre Giyàn. Se pa pou di w ke bagay nou pa konnen. Gen de ti kontak nou konnen yo, jis nou twò konnen yo. Men, depi bagay la pa gon garanti, menm a 80 pousan, mwen pa ladan l. M pa pral jwe aza avèk kòb tikè moun. M ap achte yon tikè nan yon bon konpayi. Pa egzanp, gen anpil moun ki ta pral Bolivi, ki te fè tikè nan Avianca, Bolivi bloke. Ebyen moun sa yo, y ap mande ranbousman. Kounye a, ou te deja gen yon tikè nan Copa, ou vin fè tèt cho, w al achte yonn nan Avianca. Kounye a, w sou de. E si ajans ou t achte pa pou nan men l pou li e sistèm li t achte tikè sa pou ou a pa ranbousab? Ou tou pèdi l. Èske n konprann? Kounye a la, e sa w achte nan Avianca, ou pral tann yon ane pou jwenn lajan sa. Ebyen se konsa. Ok. Pou Giyàn avèk Surinam, ban m touche 2 pwen sa yo, paske m wè anpil moun ap tann kòmantè sou sa. Aktyèlman la, wè tout jou k sot pase yo, te gen vòl nan Copa sòti Sendomeng pou rantre Giyana. Depi jedi m ap chèche tikè sou sistèm nan paske fò m wè si yo la. Pa gen youn. Mwen mete avril, mwen mete me, pa genyen. Sa vle di si w gen ide nan tèt ou pou w chanje yon biyè nan pa Giyàn, pou w chanje l pa pou Giyàn pou remake l nan moman sa yo, ou p ap jwenn paske pa gen disponibilite. Mwen gen enpresyon se paske Copa wè barikad yo vin mete pou viza tranzit Panama, majorite moun ki te konn al Giyàn se Ayisyen. Si yo vin wè vòl ki fèt yo, yo i pa garanti pou yo, yo manke fè kòb, avyon ale a vid prèske, avyon prèske tounen a vid, y ap kanpe vòl sa yo. E pandemi an vrèman rèd. Se youn nan rezon mwen kwè ke ki fè vòl Giyana, Sendomeng Giyana nan Copa, moun ki deja gen tikè nan Copa ki te vle remake pou yo t al pran chans yo an, se youn nan rezon ki fè vòl sa yo genlè pa disponib. Pou Suriname nan ankò menm bagay. Pou mwa jwen, apati de 4 jwen, mwen wè tikè disponib sòti Sendomeng pou antre Suriname. Ok, si toutfwa w ta mande remake biyè an pou ou, swa ajans lan di w ke pa gen disponibilite oubyen pa gen tikè, se rezon sa, mwen bay li jeneral. E m gen kèk kliyan m tou ki te vle remake tikè pou t al dè viza Panama pou yo wè si yo ta kab ale Giyàn, paske y ap tann lontan depi ane pase. Moun ki te gen pou vwayaje depi mas, ki t achte tikè nan men m depi janvye, fevriye. Anpil te bezwen remake biyè la pou yo t al pran chans yo. Malerezman, pa gen disponiblite ditou sou Copa pou rantre Giyàn. Ni Suriname, ni Giyana. Ok? Sa vle di de kote a stop. Sa ka rive lendi maten ou monte, lè w gade ou wè tikè yo tounen. Fòk mwen di nou sa, se yon sistèm otomatik li ye. Ou ka pa wè l kounye a pa vle di ke se jis an jen, jiyè, out ki pral genyen. Ou ka monte demen lendi an. Lè w gade ou wè tikè yo retounen. Lè sa w ap gen aksè pou remake l. Alò se konsa li ye. Ok? Ban m pran kèk kesyon, paske m pale anpil jodi an. Ok. E youn, Bolivie an m pa gen enfo de li. Paske moun yo gen lè bay vag, gen moun ki met sa de kote oubyen k ap tann. E Kolonbi, mwen gen plizyè moun. E pa moun k achte tikè nan men m. M pa vann tikè ni pou Bolivie, ni pou Kolonbi, ni pou Giyàn, ni pou Sirinam. Dè mwa. Dè tan. M jis bay enfo de, paske mwen m alèz ak tout moun. Ou pa bezwen ta achte tikè nan men m pou n pale, pou m ba w yon enfo. Ou ka ekri m lè w wè m ba w yon repons brèf, se paske m okipe nan moman an, m pa vle kite w san repons. M jis ba w yon repons tou kouri. Ok, paske WhatsApp mwen ouvri pou tout moun. Depi w vini avèk respè, m ap resevwa w ak respè. E Georges Gérald. Ale Ayiti a e sèlman ale ye, pa gen ale tounen non. Sa non. E mezanmi, men kijan bagay lan ye la nan moman. Banm ba nou ti poul sa. Wè nan moman, si w pa wè anwo, w pa wè anba. Ou te gen yon tikè nan Copa, ou di mwen e nan Avianca, nan lòt konpayi yo pou rantre Giyàn, de Giyàn pou al Brezil, de Brezil pou al Chili, oubyen pou al lòt kote. E men sa w dwe fè. Si l te deja nan Copa. Si l pral ekspire, mande ranbousman. Pandan ke ou mande ranbousman, pandan ke ou mande ranbousman, ou ka ap tante pou wè si w ta jwenn yon viza Brezil. Paske lendi k ap vini la, anbasad lan ap ouvri pou moun ki te deja gen randevou men ki potko depoze. Pral gen randevou pou moun ki, non, moun ki te deja gen randevou ou kapab al depoze pou viza Brezil. Daprè sa yo di mwen, aprè ke moun sa yo fin depoze, moun ki te deja gen randevou yo, yo pral bay randevou. Menm lè ke l p ap fasil, fò m tou di nou sa. Randevou anbasad Brezil tounen yon sinema kounye a kote y ap fè teyat. Lè yo bay randevou a, menm semèn nan ou ka pran de twa grenn. Aprè 2 jou, se vann yo vann li. M di w li jan l ye a, e konsa l ye. Vann yo vann li anba, ou pa wè l, ou pa ka pran l, epi ou bay yon kòb la, yo pran l pou ou. Sa vle di se, si toutfwa yo ta bay randevou, ou pa ka jwenn li gratis, oubyen yon ajans pa ka pran l pou ou pou yon 50, yon 100 reais, mwen konsa m konn fè l lè yo bay li. Olye, ok, la, ok, la, ou ka peye, ou peye men ou pa ka jwenn kisa pou fè, e ou bezwen vwayaje, ou reziye ou pran l. Paske se yon sistèm ke m pa gen moun ki ka konbat li, sof si ou ta al denonse, fè teyat, fè grimas. Ou konprann? Paske gen bagay an Ayiti, menm lè w te fè 50 denons, 1000 denons, se sistèm peyi a k kowonpi menm. Ou konprann? Alò, prepare w sikolojikman, prepare w ekonomikman. Plan B. Ok, Giyàn pa ka fonksyone, ban m pare m sikolojikman, ban m mande ranbousman, si, kòm tikè a pral ekspire. Men si l poko ap ekspire, kite l toujou, paske w pa janm konn sa k ka pase. Alò la a, kounya, ou ka fè demach ou jwenn yon viza Brezil. Pou ekstrè dachiv, kazye jidisyè. E pa ekstrè non, kazye jidisyè. Se pa sa dcpj an sèlman yo bezwen. Gon moun ki fè nou konnen gon kote kwadèboukè yo fèl, yo bay li plop plop avèk li ou ka depoze pou viza Brezil. M pa gen kontak moun non, pou moun pa mande m kontak, paske mwen bay yon moun kontak, yon bagay an Ayiti, mwen m pa ladan l. Paske si bagay la pa mache, li pa e madanm kal ki te ban m kontak moun nan, se kòmsi m ta di w moun nan se yon moun ke m konnen oubyen se moun pa m, moun k ap travay pou mwen, non. Moun nan bay bon sèvis, li bay kliyan m bon sèvis, m chaje kontak. Men m pa pran angajman. M ba w nimewo, w vle negosye a moun nan pou l fè pyès yo pou ou. Tudo bem. M pa kenbe anyen. Paske gen de chaj mwen pa pran. Pafwa w ka ap ede moun epi tèt kase an ret sou do. Pa bliye, ou bezwen fè yon transfè nan MoneyGram, Unitransfer, ekri m sou WhatsApp. Ok? Epi perik yo medam an gwo e an detay. N ap jwenn bèl perik. Mesye, demen 14 fevriye. Aprè live la, ekri m sou WhatsApp. Gentan achte kado pa mennaj ou. Ou menm ki o Brezil 14 fevriye. Poko pral bay mennaj ou chokola. Chokola o Brezil se kòmsi m ta di w e marinad. Ayiti. Tèlman sa piyay, tèlman sa pou granmèsi. Se kote chokola ye tankou lapli sa ye. On reyal ou achte chokola. De On brat bonbon ki konbyen, tout se chokola. Nou pral rive nan yon peryòd Pak ankò. Chokola ap kwoke nan tout makèt, chokola pandye ap vide konsa. Epi pou chokola ou pral achte bay mennaj ou pou Sen Valanten an. Se yon perik pou achte pou li k ap fè l 10 an. Wè perik sa a? L ap fè madanm ou. Menm k 5 an apral travay, depi l penyen yon ti kouri l mete l nan tèt li epi l achte yon po konsa. Wè po sa? W ap jwenn li nan makèt yo, nan koridò kote yo vann produto de limpeza, kote yo vann pwodui netwayaj, savon lave, Clorox, bale, bagay pase twal mouye yo, panno. Nan koulwa sa, n ap jwenn po sa yo. Met dlo ladan l, oh! Lè w ap soti, ou mouye l, li vin tou nèf. Wè sa? L ap fè madanm ou yon pakèt tan. Epi nenpòt vil ou ye o Brezil, m ap voye l pou ou. Wè? Yon bèl ti perik konsa. Menm lè w kretyen, sa pa ka fè madanm ou pa al nan syèl. Wi, se kretyen li pa dwe met fo cheve. Madanm ou pa gen tan, malerèz la pral leve al travay chak jou, li pa menm gen tan menm. Chak jou pou l ap penyen, fè chou devan tèt li fin manje. Antre vye perik la nan tèt li, men ni bèl nègès. Ok. Wè sa, gon bagay ou ka pase nan perik lan ki se creme para pentear o cabelo. Krèm pou penyen cheve. Ou mouye men w. Ou mouye men w, ok, ou pran ti kal krèm. Krèm pou penyen cheve a, w ap jwenn li nan makèt, nan famasi. Nenpòt moun ou mande creme para o cabelo. Ou pran ti kal ou vide nan men w, ou mouye l. Kèt! Telefòn sa banm pwoblèm. Ok. Ou pase krèm nan nan men w, epi ou pase l nan cheve w, ou fè l konsa, wè? Ou fè l konsa, ou mouye l, ou pase, ok? Ou pase l. Gon zanmi k ap rele m lontan, hein, ban m pran apèl la. M ap rele w talè la paske m live, tande? M nan yon live sou Facebook, m ap rele w talè. On moun ki pral vwayaje demen si Dye vle, gen lè l bezwen pou m fè yon bagay pou li. E sa ou mouye l, ou wè krèm nan ou pase l avèk dlo. Epi ou pran l fil pa fil. Li vin tou nèf, se kòmsi l apèn sòti nan magazen. Pou moun ki bezwen fè paspò yo, Paspò Curitiba. A pati de 22 an la, anbasadè ap Curitiba, y ap vini pou renouvle paspò yo. Men ou dwe rele avan. Pa jis leve w vini. Se yo k ap ba w yon randevou, y ap ajenda pou ou. Y ap di w ok vini le 24 pa egzanp. Pa egzanp, y ap di w vini a a 3 zè, tèl bagay, men kisa pou pote, men kisa pou pote. Fòk ou rele sou telefòn pastoral lan. Pastoral lan se kote y ap renouvle paspò Santa Felicidade, Curitiba. Si w nan lòt vil, kèlkeswa vil ou rete an, rele, pèsiste. Telefòn nan gen WhatsApp. Li gen WhatsApp, malgre ou wè se yon nimewo fiks, li gen WhatsApp. Ekri sou li, voye foto paspò an, voye non w, epi y ap ba w dat pou vini. Y ap la le 22 jiska 27 oubyen 26. Pou ka renouvle paspò, alò se konsa. Bon, mezanmi, se te yon plezi pou m te avèk nou. Mwen swete nou pase yon bon wikenn, ok? E avan m ale ke, medam pa bliye pran te a. Te a k pral fè vant nou plat, ki pral fè nou sexy a, k ap kase grès, non sèlman l bon pou sante w, paske lè w pèdi pwa li bon anpil pou lasante w, paske gwosè se maladi. Ou pa gen kontwòl bouch lan, te sa ba w kontwòl, li kase vant ou. Non sèlman w ap fè kòb, paske w ap envite yon lòt moun, moun sa ap achte l, moun sa ap vann, w ap fè kòb pandan w ap fè kò w bèl. Ou mèt bèl tankou lalin ak solèy la, men depi vant lan pa oke, li diminye nan bote an. Pa pou di w lèd non, li diminye nan bote a. Men achte te an, nenpòt vil ou ye, m ap voye l pou ou. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè a. Mwen swete nou pase yon bon wikenn. E tout nouvo detay, nenpòt enfòmasyon de nèf ki ta genyen, m ap pote yo pou nou. Bye bye tout moun, à la prochaine!